Ou wè tankou zòn bò isi a la, ou p ap jwenn Ayisyen rete la. Konprann? Konprann? Se pou blan ki gen kòb. Donk fòk gen bon ti kòb nan men w pou gen tout tè sa yo nan men w pou ap plante, pou ap bagay. Pandansetan wi, e pa kòb Ayisyen pa genyen non, e pa sa m di non, men tankou y ap santi yo, si yo vin ret la, yo pa eklere ase. Konprann? Gen anpil rezon mwen m t ap ret la. Premye rezon an se ke wè moun bò isi yo la, yo byen enspire. Ou konn sa sa vle di pou ap byen enspire, pou ap viv nan anviwònmantal, nan anviwònman ki clean, ki pwòp, è a bon. Ou konprann sa m di w lan? So, se de sa. Sa se premye rezon ki fè m t ap ret la. E, bon, dezyèm rezon an, e prèske menm jan ak premye rezon an, se ke pa gen twòp moun, pa gen twòp moun. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen twòp moun, kay yo pa twò kole, si w pete, si w ap fè yon seri de bagay, vwazin nan, ou p ap anmède vwazin nan. Si w ap fè ti mizik ou anndan kay ou, ou p ap anmède vwazin nan. Si w ap enspire fò, si w ap wonfle nan dòmi, ou p ap anmède vwazen an, vwazin nan. Ou konprann? Sa e dezyèm rezon an. Ou konprann? Twazyèm rezon an, e m t ap gen tè nan men m pou m fè yon seri de bagay. Ou konprann sa m di w lan? Olye pou m ta pral achte yon seri de bagay ki pa ta pral itil mwen anyen, Imajine twa m sanble kòb sa yo, m achte plant. Ou konprann? M achte plant. E ou ka fè, gen plant ou ka fè ki ap ba w kòb. Ou plante ti flè, ti bagay, ou poste yo online, whatever. Ou konprann, ou al vann, ou plen yon trelè, ou plen yon trelè, paske mwen m gen yon trelè. Ou plen yon ti trelè, epi ou al vann yo, ou al vann yo, ou konprann sa m di w lan. Epi ou t ap manje pwòp tou. Imajine twa valè, e pa de pye mayi bagay m pa pase la. Chak sezon, chak lè gen yon sezon, yon bagay, w ap wè gen, w ap wè yo plante. W ap wè moun sa yo plante, yo renmen plante. Epi yo pa woule lòt machin pou yo. Pick-up truck. Yo pa woule lòt machin pou yo. Si w wè yo gen yon lòt machin, se pou fanmi an, se pou bagay, se pou yon lòt tranzaksyon. Men, machin ki pou ba yo kòb la, se pick-up truck li ye. Mwen wè, mwen tankou wè timoun sa la, li genlè konn al pran ti plezi l bò dlo a. Ou konprann? Paske aktyèlman la, se Pennsylvania mwen ye la. Mwen yon kote ki rele, mwen tou pre avèk Pottsville. Pottsville, PA, ou konprann? E, so m pa konnen egzakteman kòman city sa a ye la, paske menm tou pre a, ou konprann? So, m te dwe fè ti videyo sa a tout tan m t ap mache a, wi. M kòmanse an reta, ou konprann? Men, m still, m panse m still gen, m still mete pwen an m te vle fè pase a, ou konprann? Ou konprann? Paske anpil fwa videyo a pa bezwen long. Videyo a pa bezwen long non pou fè pwen an pase. Ou konprann? So, m te vle moutre nou kòmsi lè w wè Ayisyen an vin isit, se kote k gen moun li vle ale. Kòmsi pou l, le pli souvan pou l fè wè, ou konprann, pou l fè wè, e, wè, fè moun yo wè, ok, jan de machin l ap woule, jan de kay, jan de rad li mete, jan de sesi, jan de sela. Ou konprann, le pli souvan. Men gen anpil nan nou, lè nou fèk vini, se yon paran, se yon fanmi ki mennen nou isit. Men, e ki rete yon kote, epi kote l rete a, e la w vin demere tou. Men si ke ou vin isit, ou konn poukisa w vin isit. Ou konn poukisa, pou kisa w vin fè ak lavi w. Ou konprann? Ou ta dwe, men sa w ta dwe fè. Ou konprann? Pase, ou pa ka annik rete, ou annik ale, ou leve kò w al move yon kote, ou pa konnen. Ou konprann? Olye pou w achte yon seri de bagay, a yon ide, yon konsèy tou, ou konprann? Olye pou w achte yon seri de bagay pou fè moun wè, yon seri de moun ki pa menm konnen w, pou ap enpresyone yon seri de moun ki pa menm konn si w egziste, pou ap fè foto mete sou Facebook oubyen yon seri de radòt, ou konprann sa m di w la? Ou te gen dwa chak mwa ou retire yon 300 dola sou yon peychèk, yon 400 dola sou se yon pil chèk. Ou konprann? E w al gade sa w fè avè l, se chak 6 mwa ou deside w al eksplore yon ti kote, w al gade yon ti kote, w al vizite yon ti kote. Ou konprann? Kounye a la, kounye a nan 2, 3 zan, nan 4, 5 an, ou konprann, nou gen dwa wè yon ti kote ki pa twò mal. Ou konprann sa m di w la? Si w se yon moun ki pa renmen viv nan mitan foul moun, nan kote ki gen anpil mekis, sa se I-81 n ap gade la. M tou pre a, m pake truck la, epi m deside fè yon ti mache. Ouh! Jodi a m chwazi move jou, yon move jou e yon bon jou pou m mache, pou m fè egzèsis sa jodi a la. E se pa de mòn m pa moute. Oh my goodness! M poko janm sezi konsa. Mòn! Bagay la pa t avèti m sa non. M annik vini men m di jodi a fò m mache, aprè sa m al benyen pou m manje, bagay pou m rilaks mwen. Ay lòd la m ap ba li jis a minwi. Ou konprann? Bon m te tcheke yo di m e a minwi edmi. So sa vle di m gen tan kounye a m di a fò m ale m rilaks kò a bagay. M fè yon ti egzèsis, m benyen, ou konprann mwen, epi m fè ti rechèch mwen. Monchè m al mache jodi a. Wout mwen fè a kilè m chwazi move wout. E pa de mòn. Moute mòn, desann mòn, moute mòn, desann mòn. M sezi ak sa. Jaden, bèt, bon m pile kaka bèt wi. Se pa yon kaka chwal m pile menm. Ou konprann? Jan de aktivite sa yo. E bon aktivite a yo ye, ou konprann sa m di w la? E bon aktivite yo ye, ou konprann mwen? Te gen de timoun, plizyè moun k ap pase yo voye men ban mwen. Malgre m wè drapo Trump anlè. K ap di Trump 2020. M pa ba yo lanmèd mwen, mache m ap mache. Ou konprann sa m di w la? Biznis mwen m ap regle. Bon, gon chèk manke pati nan mouda m. Oh, fò m ba nou istwa. Gon chèk manke pati nan mouda m. Kounye a la, m wè, m te wè de moun kanpe ap pale. Bagay jis anndan nan lakou lakay yo, bagay sa yo. Kounye a la, dam nan wè m. Nèg la te ban m do. Dam nan wè m. Kounye a m ap gade pou m wè si l pral pale de mwen, si l pral di yon bagay pou nèg la vire gade m. Oh oh! E pa nèg la k vire gade m. Se yon chen. Se yon chen k pete kouri. Se yon chen k pete kouri nan dèryè mwen, men m pa t nan lakou l. M pa okipe l. M t ap pran valè tè nan men mèt chen sa. E sanble moun yo ki ba, m t ap pran valè tè. M te ka menm pran ti kay yo a. M pa kè pou yo. M ap met liy nan mouda yo. Ok. Lè w met liy nan mouda yon moun, sa vle di moun sa basically vini, kòmsi moun nan k ap travay pou ou. Ok. Lè w sou moun nan, diferans ki gen antre yon, lè w sou, lè w fè moun nan peye amann avèk lè w mete yon liy sou moun nan, se ke youn ou sou yo pou yon amount, e liy nan li menm li pa gen yon amount. Sa vle di moun nan ka fè tout rès vi l. M pa konn si nou janm tande moun ap pale. L ap di, oh, oh, w t ap fè tout rès vi w, w ap peye pou sa w fè a oubyen yon bagay konsa. Enben, se sa sa vle di. Lè moun nan pote yon liy, li pa gen amount, li pa gen yon kantite. Ou konprann mwen? Li pa gen yon kantite, sa vle di, toutotan w ap fè vi w ap travay, ou dwe m, ou dwe pou peye m. Ou konprann sa m di w la? So, m pa konnen. E m poko janm mete yon liy sou moun deja, men next time se yon liy m ap mete nan mouda yon moun. Ou konprann mwen, pou m konnen si e jij la k ap di yo toutotan moun sa an vi, men konbyen kòb l ap ba w chak mwa oubyen men ki kantite kòb l ap ba w chak mwa. Men pou li dwe w pou jiskaske l mouri. Ou konprann? Se sa k rele yon liy. Nou ka gade mo yo, wi. Nou ka gade mo yo. E m gen anpil mache pou m fè toujou la. E m p ap kenbe videyo a twò long. M te jis bezwen moutre nou kòmsi ou wè yon pakèt moun. Bon, e m la Pennsylvania. M pa rive nan zòn e nan ki zòn ki gen tè? Utah. Ou wè Utah? Zòn sa, Utah tèlman pa gen moun, menm loto, si w ta bezwen jwe ti bòlèt ou, ti scratch off ou, pa gen bagay konsa lòt bò a non. Tèlman pa gen moun. Sa vle di m moutre nou. Sa vle di, Epi gen kote tou, m pap pale bagay m pa konnen non. Men gen kote m te ye Colorado, m te nan yon trafik. E si nou te konn gade m sou Facebook, nou te wè lè m te nan trafik, m t ap mache, m t ap fè live. M ta kote m t ap mache, m t al gade sa k genyen an. M t al gade sa k genyen an. Fò di se pa 1 an de sela ou 2 zan de sela. Epi, nèg la di m tè yo cheap lòt bò a. Ou konprann sa m di w lan? So sa vle di mwen menm, lè m prè pou m envesti, m konn tout kote m al envesti. M te mèt pa ret la, m te mèt pa ret kote a. Sa pa vle di m pa ka gen yon bout tè, yon moso tè, ou konprann sa m di w lan, oubyen yon kay, oubyen kèlkeswa sa l ye a. Depi envesti w ap envesti, ou konprann, gen kote ou ka envesti epi w pa ret la. Men si w ret la tou, l t ap bon tou. M pa wè anyen wrong a Utah, sof ke gen anpil mòn. Mòn, dezè raje, bout wòch. Yeah. E nan sans sa, Utah m pa tèlman kwè. Wè bon, tankou Utah, nan plante, nan jaden, li miyò pase anpil lòt state. Gen kote k ale Arizona la papa. Tè a pa bon pou plante. Ou konprann? E mwen menm m renmen bagay plante a nèt mwen menm. Ou konprann? Imajine twa ou sot Ayiti a yon seri de ti angren. Ou vin la, ou lage yo nan tè a. M alò, m pa konn si y ap pouse non. Men yo ta sipoze pouse. Ou lage yo nan yon ti kwen dèyè kay ou, oubyen nan yon ti tè ou genyen. W ap manje pwòp, w ap manje menm jan a tout moun. Manje, w ap manje manje lakay. Ou konprann mwen? Menm lè gen de seri de plant, yo p ap kite nou pase nan èpòt la avè l. Yo konn poukisa. Yo konn poukisa. An, blan t ap kite w vin manje healthy sou yo la. Yo ta gen pil vye manje GMO. E yo la, yo t ap kite w vin manje. Yo t ap kite w vin manje bon manje nan figi yo la. T ap ri yo. Konprann? But sof ke ou ta gen lisans. Konprann? Ou ta gen lisans pou enpòte. Pou enpòte yon seri de plan. Konprann mwen? Ou achte yo nan lòt peyi, ou antre yo isit legalman, ou konprann? La, ok, pa gen pwoblèm. Men si w konnen w ap vin vlope l nan ti moso dra, ti moso rad, jan Ayisyen yo konn fè a, pou pase anba avyon avè l, w ap nan cho tjou. Ou konprann? So, bon. Depi lòt, oh, oh, gen bèt lòt bò a, papa. E pa ke nenpòt jan de bèt, non. Si m te a bagay mwen la, m ta fout key misye. Ak zòrèy yo e de. An m fò kanpe m, an m fò kanpe m rekòde pou nou. Ou konprann? Al pa vle, al pa vle bagay. Alò nou wè, wi. Nou pa wè? Nou wè l lwen. Nou wè yo lwen, wi. De madan fòkè sa. Si m ta bay mwen an. M ap tou pwofite salye DJ Stepa. E nèg sa, e nèg ki di m. Depi m pase yon kote, m wè kabrit pil kòn sa yo. Keyi yo. Mete yo nan mouda truck la, vote yo vin Orlando. Oh, apa y ap kouri? Oh, y ap kouri ale. Bon, se kouri y ap kouri vin sou mwen la, eh? What? Yo al devlope yon dènye modèl karateka menm. Al devlope yon dènye modèl karateka menm, moun da yo la, t ap konn jòj. Mwen, m vin la, m vin la ponyèt moute m nan, m kite tout materyèl mwen nan lòt bò a. Nan machin nan, ou konprann. M vin a ponyèt mwen m vin. Ay, ay, se nenpòt sa ye. Hello! Ti blan voye men ban mwen. Ou konprann? Sa pa yon Trump menm, non. Sa pa yon Trump fans, non. Trump face. M pa konn se konsa yo di bagay la tou, non. But, hey, mezanmi, mezanmi, hey, m pral upload videyo sa. Bon, m pa byen di sa, bon, e pou sa m te fè l menm. Yon pleyonas. M pa te ka fè videyo a, m pa upload li. E pou m pale a moun mwen yo. Wè. E pou m pale a moun. Yon bon ti sant la, ti sant fèy. Ou konprann mwen, ti sant fèy, ti sant raje. Ou konprann mwen? Ti bagay sa yo. Ayisyen yo vin twò eklere. W ap pran, w ap pran. Kou m kòmanse gen kòb papa, nan raje m ap rete. M ka pale, m ta di m te di nou. Raje. Oh, ki bèt sa k ap vole la? Gade kaka mesye! Pa mèt yo sòti pou yo fè Batman sou mwen la, Spider-Man sou mwen la. M pa gentan pran l nan kamera a non mesye. Ah, m pa dakò jan n ap vole la papa. M pa dakò ditou ditou papa. Ou konprann? Jan n ap vole a la pa fè m plèzi. Bri machin ap pase, nou pa vole. Nou annik tande bri pye m epi n sòti pou n fè eya. Sèlman depi n pa vole sou mwen. Hey, bon. M pa konn de kisa m ta pale, men m ta pale de anpil bagay. Men m vle pale pou nou konprann, pou nou mèyè panse. Ay, se sèl sa m santi m ta fè. Fè nou panse, ba nou yon seri de ide pou n ap di, oh! Sa misye ap di a la, mesye? E bon bagay wi, menn. Oh, oh! Mesye, m pa t janm panse de sa, non. Enben, sa l ye, m renmen fè sa. Se sa m santi m ta fè nèt. Si m ta pale, pa gen moun ki ta di yon bagay konsa, m pa santi m ap pale. Ou konprann? Se menm jan moun yo konn di, si m pa pale, wòch yo a pale pou mwen. Ou konprann? Wòch yo, pye bwa yo a pale pou mwen. Bon, nou tout konnen sa se yon bagay. Sa se yon metafò. Ou konprann mwen? Sa, m rayi pase anba ti pye bagay nwa sa yo. Tout fè nwa. E woule nan nwit, n ap ret bò isi a. Men nan nwit, m pa t ap pran lari a pye, non, ou konprann? Men nan machin mwen, oke. Hein. Nan lari a pye bò isi a. Paske bò isi a, lè l pran fè fè nwa. Li fè fè nwa nan gou Jezi. Ou konprann sa m di w la? E lè w wè l pran fè nèj tou bagay sa, lè w wè l pran fè frèt. Li fè bon frèt la tou wi. E m konn kwè sa ale pou tout kote. E sa ale pou tout kote. Ou konprann? E men bèl bagay men. Lè w leve, lè w leve, gen anpil moun, mwen m ap di sa, gen anpil moun Ayiti ki te konn gen view sa yo. Chak lè yo leve nan maten, yo pa t konn gen wout yo. Wout yo pa t konn gen. M pa konn si se sa k fè yo pè pou yo ta ret nan yon zòn konsa. Holy shit! Se pa twòm non men. Si m pa vire a flash la, misye tiye m wi. Gade tenten mesye. Kot je misye ye papa? Al danje wi, m te mache nan ti wout jennen sa. Kite m fè konsa papa. E, y ap vin sot dèyè m nan la papa, nan koub la. Pa menm wè si m la menm. Mesye, yo anraje. Antouka mezanmi, nou konnen m renmen nou. M ap kanpe la, ti videyo sa. Alò, m pa konn si nan wout la, pandan m nan wout la, si m a gen kèk lòt bèl ti ide, ou konprann? E si m a anvi di kèk ti bagay, pou m ta fè yon lòt ti videyo. Men, pou le moman, an se moman la, se la fen de cette vidéo. M ap di m renmen nou, m ap di nou mèsi paske n sipòte chanèl la. M ap di nou mèsi, mèsi ankò. E si w pa ta ko subscribe, subscribe. Si w pa ta ko like, oh, anpil long bagay wi. Shit. Si w pa ta ko like, si w pa ta ko share, m ap mande w tanpri fè sa pou nou. Fè sa pou nou pase. Se, m pa kache di w, se kòmansman chanèl la sa. Chanèl la, se yon chanèl m fèk kòmanse, e li gen pou l fè anpil, gen pou m fè anpil aranjman sou li. Bagay sa yo, e m vle fè sa m ap fè a yon pwofesyonèl. Nou konprann mwen? Pou lè m pale, pou m plis atire moun yo. Ou konprann mwen? E m vle fè sa pi byen toujou. So, nou ka wè, m poko nan chanèl la lontan. Men m gen anpil pou m pot pou nou. Pandan m ap etidye plis, pandan m ap fè plis rechèch. Nou konprann mwen? Men se la m fini ak sa, wi. Ok, mèsi. Bye bye, guys. See you à la prochaine vidéo. Ciao, ciao. We, we. We, we.